Ou panse se vwa w ki atire otan de fidèl nan legliz la, pastè? Bon, il est vrai que m chante nan legliz lan, m chante se vre. Men pa di ke se vwa m ki fè sa egzakteman. Ke moun yo renmen m anpil, paske se le charim ke m chante, yo renmen chante m yo. Yo beni atravè chante m yo. Wi, gen moun, gen anpil moun ki beni. Menm atravè aletranje. Pa egzanp, pandan w t ap chante la talè a, ou wè nanm on pakèt moun beni. O menm mwen menm nan moman sa ou wè m te mande Bondye pou l chanje machin nanm mwen. O pastè. Oh. Oh, Jésus plus fort. M annik tande w ap pale pastè, m santi Bondye egziste pastè. Pastè, m ta renmen anvan w ale ou fè yon dènye chante pou nou, fason pou nanm nou pa beni. Pandan w ap chante a mwen menm m pral priye pou peyi a. Pastè, alezi. Seyè, ou menm ki se Bondye nan syèl la, ou va beni moun k ap soufri yo. Seyè, ou mèvèye. Gen ki lopital. Mwen konnen pa gen anyen enposib a ou. Egzekite yon preskripsyon, Senyè. Aji, aji. Nan moman sa a, gen k ap tann liberasyon yo. Ou va pale, ou va touche. Wi, kit medam ki nan prizon Petyonvil, Senyè, nan moman sa a. Konnen pa gen anyen ki enposib a ou. Nan moman sa, Senyè. Seyè, ou ka fè wout pou yo. Gen nèg ki nan selil yo. Gen k ap pran desepsyon, Bondye. Ki pral pran desizyon. Gen dyab la bare. Oh, Senyè, nan moman sa. Gen ki nan prizon. Nan moman sa, Senyè, nou bezwen. Gen doktè kondane. Fè Aristide vini, Senyè. Gen ki fè sida, Bondye m nan. Gen ki fè fibwòm. Beni yo, beni yo, beni yo, Seyè Jezi. Mèsi anpil, pastè. Mèsi. Mezanmi, m mande nou pou n bat yon bèl ti aplodisman pou pastè. Beni, beni, mèsi. À la prochaine. Pastè, mèsi. M santi ou te byen pale, m santi m beni. Mèsi. Mèsi anpil, pastè Lochard. Mèsi. Fè Jean-Claude vini, fè Pè Kongo, Aristide vini. Ou menm ki se prèt e ki t ap tande pastè a, kisa w santi, mon père? Monchè, se vrèman yon kontantman m pa ka detèmine, piske mwen wè Lochard Remy an chè e an os jodi la. Wi, mon père. Pandan tan sa, m toujou swiv li lan emisyon, lan videyo li fè. Monchè, Lochard, monchè, mwen apresye jan w chante, jan w beni. M santi se yon pastè ki pa sou blòf. Ou pa lan tenten tou, mwen, ou kanpe djanm. Monchè Lochard, monchè Remy, m t ap di, m ta renmen w chante yon dènye ti chante pou mwen. Men se pou pawas menm, pou yo tande. Se pa sèlman legliz Pè Kongo k ap travay, men gen yon lòt moun k ap fè bon travay. Monchè Lochard, Lochard, m prè, si w te fi, m te fè yon ti bo pou ou. Monchè, m ba w lanmen, monchè, monchè, kenbe fè m pa lage. Pawas avè w nan tout travay w ap fè. Menm si m tande Yeye te ba w yon ti blag talè, pa fin kwè non. De moun nou travèse, moun pa kwè w nan bagay sa. Monchè Lochard, kenbe fè m pa lage. Bon Lochard Remy. Merci, mon père. Bon, madam, mesye, nou pral rantre nan zen. Zen pete. Wi. Non, gen do. Nou pral rantre nan zen. N ap jwe yon ti mizik. E mon père, ou te renmen mizik Koupe Kloure, pa vre? Wi, te tande Koupe, te tande Koupe anpil, Alfred Pinay, Labasti, lòt zanmi, Champagne, Kino, tout lòt zanmi, pa konnen, e Miss Anaïs ki la, bèl ti frè. On va la recevoir tout à l'heure, mon père. Ta renmen pou lan pawas tou. Moun se moun se nou chache lan pawas. Poukisa, mon père? Paske nou bezwen pou Bondye al monte, pou Bondye manifeste tout tan, tout jan, pou wè bèl ti frè sa. Te nan pawas peyi Kongo. Monchè, pale de Koupe Kloure, tande? Wi, wi, wi. Konn tande le Bénin, paske ta le Bénin, pase Côte d'Ivoire, tout zòn Afrik, se la nou te, yo te aklame li Wè Koupe. Absolument. Wè Koupe, li di se konpè Manba li jwe li menm. Oui, mon père. Alors, on va prendre le temps d'installer notre Miss. Ok. Elle va être reçue comme une princesse. Princesse. Mwen, se waz. Pourquoi? Non, gason se wa. On dit reine. An, rèn ye? Absolument. Se waz, ok. Ok. Et tu connais le féminin de Don? Don? Poyo. Non. Allez. Je dis le féminin de Don. Bon, bon, e pa ti kib non, frè m. Madame, monsieur, Miss Anaïs avec nous dans un quart de seconde.